Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen vini nan lè sa pou m kapab vin ba nou kèlke konsèy sou kòman nou kapab pran swen batri invètè lakay nou. Donk, m ape sèlman fè demach yo, epi nou menm pou nou kapab wè. M p ap ba nou twòp esplikasyon, men gen kèk bagay mwen gen dwa di nou e kijan nou kapab fè sa. Mwen menm, m ap sèvi avèk batri invètè depi 11 an. Donk, chak fwa yo fini, epi m relave yo, chak fwa yo fini, m relave yo. Donk, yon teknisyen nan domèn elektwonik, elektrisite, tou sa, nèg ki konn plase pano, ki konn konekte pano, yo gen dwa di w plis bagay nan domèn kòman pou fè koneksyon yo. Men pou batri a, mwen menm mwen sèvi ak batri, m sèvi avèk invètè epi pano. Donk, mwen gen regilatè, donk mwen gen tout bagay sa yo. Sa vle di, ou gen yon swen pou w pran pou yo. Mwen menm sa m vin di w la la, se swen pou w pran, kijan w pran swen yo. Paske si w pa pran swen batri lakay ou, ebyen batri a p ap ba w dire de tan sa dwe ba ou. Nòmalman, si w genyen 4 batri, ou gen 2 batri, ou gen 8, ou gen 24, 12 batri, li depan de kijan w pwoteje yo, ki mentyen w fè ladan yo. Donk fòk gen sa nou rele mentnans. Fòk ou fè mentnans nan batri a. Oke. Donk, ou pa kite yo rete, w ap sèvi avèk yo, ou pa janm lave yo. Nan tèt batri yo, gon bagay ki rele vè de gri. Tankou tèt sa yo, sa se kab sa yo, gon pakèt bagay ki konn al ladan yo. Oke. M konekte yo. E gon pakèt bagay ki pa al ladan yo. Sa yo se de bòn. Se de bòn ki konn nan tèt chajè yo pou chaje batri yo. Men sa se nan pano m li ye. Dèfwa lè w konekte l nan tèt batri yo konsa. Oke. Lè w konekte yo nan tèt batri a, paske w konnen pano a li nan solèy la la, m pa ka konekte yo konsa paske m pral lave tèt batri yo, m pral netwaye yo. Men w ap gade pou wè sa w bezwen pou netwaye yon tèt batri. Gri de, vè de gri yo, yo konn nan tèt klanp sa yo tou, adaptè sa yo tou, yo konn ladan yo, konn fè yo blanch. Pou pano la yo te blanch talè a, se asid zoranj si m vide sou yo. M konn lave yo ak sitwon, m lave yo ak zoranj si, oubyen m lave yo avèk bikabonat, paske vè de gri a pou l sòti, dlo sèlman pa ka wetire l. Ebyen, kisa w fè? Ou pran zoranj lan, tankou bout zoranj sa n ap wè li vè, se paske m gentan pase l nan tèt sa a ki te gen yon pakèt vè de gri ladan l. Sa yo se zoranj si rache mwen mete. Donk ou ka bezwen zoranj si sèlman w rache, ou vide dlo zoranj si a sou tèt bòn yo. Oke. Kote w wè bòt batri yo ye a, ou vide l sou yo, fè l vin lache, epi kounye a ou bezwen yon bwòs ki gen dan ki fèm epi w fwote yo. Oke. Ou fwote tèt batri yo. Oke. Ou wè? Ou fwote tèt batri yo. Vwala. Oke. Donk la, sa se yon bòt m detache la. M mete l ankò. Oke. M retire sa. Sa e zoranj si rache, ou konprann, m mete yo sou yon plastik pou m kapab prije sou tèt sa yo pou m lave yo. Oke. Ou bezwen fè mentnans nan batri a. Ou wè? La. Ou lave tèt yo. Vè de gri yo ap sòti. Bikabonat la li menm, li manje tout anndan yo, li fè l pi rapid. Men zoranj si a fè l tou, si w pa jwenn bikabonat sou lamen. Oke? Epi w ap bezwen dlo. Oke? Sa se dlo m tou met la. Apre sa pou m vide sou yo, pou m rense tèt yo. Donk m pral lave yo byen bèl. Oke? M fin deboulonnen tout bòn batri yo, men boulon yo. Oke, ou sere boulon yo chak yon kote pou lè w bezwen remete yo. Epi, ou fwote. Ou wè? Lave tèt sa byen lave. M te gentan vide dlo zoranj si sou yo deja. M te gentan fè yo mou, ou wè. Men kounye a la, m pral fwote yo avèk bwòs la. Ok. Paske m te gentan netwaye sa byen netwaye, m te gentan fwote l avèk kouto. Konprann? Men sa, li wè jan li ye, li te gen yon pakèt vè de gri sou li. Ok. Donk vè de gri a, li aji sou bòt batri yo. Li aji sou yo, li aji sou boulon yo. Wè? Aprè sa, li te pi bèl. Jan tèt li ye la, se paske vè de gri manje l, men m grate l, li vin ban m koulè sa. Men li te vèt. Ok. Ok. Donk batri a se menm jan yo di w, Menm jan avèk flè, fòk ou wouze l pou l toujou kenbe. Menm jan avèk yon fanm, fòk ou kenbe l byen, byen jere li, byen bay li, pou w kapab toujou gen fanm sa pou kò w. Ou konprann? E ke yo di w pa gen anyen w ka fè pou fanm nan pa ale non, men ni pou l pa pran lòt nèg sou ou, konprann? Men konsa tou, gen jès ou fè ki ka ankourajan. Ok. Ann ale isi. Donk, travay sa yo se travay ki te kòmanse, m te kòmanse fè. Ok. La. Kounye a, m bezwen lave kouvèti batri yo. Batri yo tou fòk ou chanje dlo ladan yo. Ok, fòk ou chanje dlo nan batri yo. Lè nou di chanje dlo, se lè, se si dlo a ta fini, batri a ta rive yon kote, li vrèman pa ka sèvi. Kounye a la, ou gen dwa achte dlo, yo fè dlo pou sa menm, yo fè dlo batri. Ou gen dwa chache dlo batri. Ok. Ou remete ladan yo. Men yo konn di ou ka lave li avèk dlo kouligann. Èske ou konprann? Ok. Ou fè sa. La kounya, mwen lave tèt batri. Mwen fwote yo paske bòd yo gentan netwaye. Vè degri te plen yo. E lè konsa, lè vè degri plen boulon batri yo, kouran pa antre byen ladan yo. Ok. Kouran pa antre byen ladan yo. E mwen fonksyone avèk, wè koulè po, wè koulè po zoranj yo vin ye? Yo vèt, sa vle di vè degri te sou tout batri yo nèt. Se yon se asid batri a ki pwodui l, ki fè l. Lè gen anpil vè degri nan tèt bòn yo, lè sa a, pa genyen, kouran pa antre byen nan batri yo. Donk, pou batri a ba w yon dire de tan rezonab, fòk ou pa mete chaj sou li ki depase kapasite l, e dezyèmman, fòk ou toujou ap kontwole l, ap fè mentnans ladan l, ape netwaye l, retire vè degri yo, lave l. E vè degri a se yon gwo enmi li ye pou bòd batri yo, pou tèt batri yo, pou boulon yo. Nou konprann? Donk se pou nou toujou ap veye sa. Ok. Lè dlo batri a ap fini, se pou nou kontwole dlo batri a pou l pa fini nèt, paske l pa dwe fini. Blan an mete sou li, dlo batri a pa dwe fini. Si l ap desann, w ap kontwole l, li desann, remete dlo ankò. Ok? Ou lave batri w, epi ou mete dlo. La a, m lave batri yo. M rense yo. Ok. M rense bòd li. M rense kouvèti li. Ok. M rense bòd mwen. M rense kouvèti. La. Ok. Batri a, tèlman kote batri a sal. Wè? La. Batri sa yo, yo bon, m pral sèlman ajoute dlo. Ok. Se pa dlo sa k nan menm nan, non. M gen dlo batri. Ok. M gen dlo yo fè pou sa menm, men ni. Se galon sa, sa se dlo sa menm yo fè pou batri. Ok, men ni. Eau pou batri. Ok. Donk se li menm ou mete anndan batri a. Lè dlo batri a ap desann, l ap fini. Ok. Kounye a la m fini. M fin rense. M pral mete boulon. Ok. Al mete boulon. 1. Mete premye boulon sa. 2. Ok. La. Yon lòt boulon la. Ok, m gon boulon. Poko wè. Men, ann ale avèk 2 boulon sa. Ok, byen sere yo. La. Ok, byen sere tèt boulon an. Fòk tèt boulon an byen sere. pou l kapab ba ou kouran nòmal, fòk boulon an byen sere pou l peze bòd la. Ok. Ok. Wè? Ok. Kounye a, m pral mete dlo nan batri a. Rapid. Wè. Men 3 tou bòt batri. Men 3 tou batri a, kote ou pral met dlo ladan. Ou sipoze gen yon ti tib espesyal pou sa. Ok. Mete 1. Pa kite dlo batri a w ap mete a pou l ap tonbe sou batri a. Ok. Wè. Toujou chanje dlo nan batri yo. Alò lè m di chanje, se pa pwòpreman non. Toutotan batri a li egziste, l ap ba w sèvis, l ap gen kapasite l ap ba w sèvis, ebyen ou bezwen mete dlo nan batri a, pa kite dlo a fini nèt, li p ap bon pou batri a, l ap kraze batri a. Ok. Fin plen sa. La. Dezyèm. Ok. Mete 1. Ok. 2, 3. Ok. Sa vle di, batri m lave, m rense yo. Epi, kounya, men bòd mwen, epi m konekte. Ok, donk nou konprann bagay yo, mesye. Negatif al nan negatif, pozitif al nan pozitif. Wouj la souvan li k pozitif, nwa a se li k negatif. Ok? Donk se sa m te gen pou m te di nou jodi a. Ankouraje, pa neglije batri yo paske yo trè itil. Sa se avè l m sèvi. Mwen te gen 4 batri oparavan. Fè m plizyè plis ke 7 an. Ok. Vè degri ap konbat mwen, m ap lave yo, bikabonat, gen de lè se sitwon, gen de lè se zoranj si. M ba nou 3 bagay sa yo ka sèvi avè l. Li mete dlo pre pou w lave tèt batri yo. Pa mete chaj ki depase batri a sou kapasite batri a sou li, pou l ka ba w 2, 3 jou. Ok. On 2 batri konsa w byen sèvi avè l, li ka ba w 5 an. Ok. Li ka ba w 5 an, alarigè 6 an. Si toutfwa li jwenn bon tretman. Donk toujou sonje chanje dlo, nou fè rapèl la pou ou. Sonje chanje dlo nan batri yo. Lè batri a fini nèt, ou ta wè l sèch, ou ka voye foure dlo anndan l, kòmsi w mete dlo kouligann, donk epi ou kite li oubyen dlo lapli ki pa touche nan anyen ditou. Sèlman pare kivèt la se yon dlo kay epi l plen dlo. Ou kite l anndan l epi ou vire l fas anba, ou lave l, ou remete dlo batri ladan l kounya la pou kenbe l, pou l kontinye ba w yon ti tan. Donk se sa nou te vin di w kounya la. Yon teknisyen ka ba w plis ke sa nou di a. Donk se sa nou te bezwen ankouraje w, pa kite batri yo pèdi vi. Ok? Y ap ba w ti tan paske edh pa bay kouran. Edh se vann li vann kouran. Menm lè w achte, ou pa jwenn. Ebyen ok, se sa nou te vin di w. Nou te kontan pou nou te avèk ou. Se te Pastè Watson ki te avèk ou. Mèsi. A la pwochèn.